Alo ti manmi. Papi, oh, tout dat sa ou mete m rete chita la m ap ret tann ou m pa janm wè w pou n ale a. Poukisa w fè m sa, tann dat sa? Ah ti manmi, ou mèt poze w, m ap rive sou ou. E mari w k di w l ap mennen w bèl kote jodi a, ou pa bezwen enkyete w non bebe, mwen k ap mennen w, mennen w bèl kote cheri. Fò w ka tann tou wi pou m al kòmanse fè preparasyon yo. Dakò papi, m ap ret tann ou papi. Humm, on bizou pou ou cheri. Humm, humm, w ap fè kaka, jodi a w kaka. M ap fout ou poto jodi a, ou pa bon twòp nou menm fanm. Gade sa w ap fè m pase yon ti mizè. Yon ti grenn bagay Bondye ba ou. Yon vye ti grenn bagay Bondye ba ou nan kò w. Kounye a l ap vin fè m pase mizè pou li. Jodi a m ap fout ou poto pou li. W ap fout fè jounen ret chita la, w p ap janm wè m ap vini. Wayan. Oh mesye, gade sa Lele fè m. Humm, Bondye fè l potko rakwoche. Enhen, m kenbe l jodi a. An e sa l t ap fè m la? Li ta pral ban m poto? Anben oke, m ap moutre l moun tou. Ouf, bebe, fò n antre kounya a cheri, fò n antre. Paske m santi n fè twòp tan deyò a la, fò n antre. Nou pral fè lòbèy anndan apre sa pou n al nan otèl cheri. Nou pral fin plen vant nou apre sa pou n ale bebe. Mwah. Humm cheri m konnen w renmen m anpil vre m konn sa ebyen cheri ann antre non pou apre sa pou n al fè lòbèy la debouye w e w k konn sa w ap fè. Bebe ou fè m ri wi e sa ti mawozo a di w anhan li panse e sèl li ki te konn ba fanm poto enben jodi a ou pran l wi bebe jan m wè a la. Sa l te panse menm bebe, kòmsi se sèl li ki te konn bay fanm poto, enben e mwen k ap foul poto jodi a. M pral wè ka l jodi a ansanm avè m mwen menm. Wouyy cheri men mariw la a tout on lòt fanm lòt bò a epa misye, vire gade pou wè si epa li menm. Sanble 2 moun sa yo e misye avèk on bèl ti fanm. Bebe e li menm wi e yo menm wi bebe. M konn sa m pral fè, m pral pran yo nan yon kou la. Alo cheri kote w ye la bebe e ou m ap tann wi be. Cheri, lakay la m ye wi bebe, lakay la m ye wi. Se yon pantalon m ap chèche, pantalon yo sal e man pa t gentan lave yo mwen wi. E sa k fè ou wè m poko ka rive. Nou prale wi bebe, ou mèt tann mwen. Bebe, fòk ou di a dwat ou a pou yon bagay silteplè bebe, fè sa mwen. Non mesye, sa e pa Nadine m wè la, Nadine ki di m li lakay li, m di l ret tann mwen m ap vin dèyè l pou n al nan restoran. Gade de tenten mesye! Oh! Sa vle di m t ap foul on poto epi tou l t ap fout m on poto tou. Enben poto dè poto. Mezanmi pa ale sanw pa abòne, abòne avè nou silteplè, wap ede nou grandi chanèl la.